Hello everybody. Nou gen avèk nou Queen Lisa, your Haitian teacher. Lè w moute sou YouTube la, w tape Queen Lisa Haitian Teacher, w ap jwenn mwen. W ap jwenn tout leson w bezwen pou w aprann pale anglè e tout jan pou w aprann fè entèvyou, pou w al chèche job, etc. Okay, guys, so today we're gonna continue. And the question is, what skills do you think a caregiver should have? Ban m repete l ankò. What skills do you think a caregiver should have? So, kisa yo mande yo, teacher? Yo mande yo ki skill yo panse yon caregiver sipoze genyen. Caregiver se moun k ap bay swen. Okay. Kounye a yo di, there are various skills a caregiver needs to be competent in the role. Empathy and understanding are the first two. Ban m reli l pou nou ankò. There are various skills a caregiver needs to be competent in the role. Empathy and understanding are the first two. Yo di w konsa, genyen anpil skills yon caregiver k ap bezwen pou l konpetan nan wòl la. Men, sansibilite and konpreyansyon se de premye sa y ap bezwen. Okay, let us continue. Kounye a yo di, you must see things from your client's perspective and provide care that is based on their individual needs. Ban m reli l pou nou ankò. You must see things from your client's perspective and provide care that is based on their individual needs. Ou sipoze wè bagay nan kliyan ou e ke w ap bezwen endividyèlman pou w kapab fè care a nan baz ke kliyan bezwen an. Okay, everybody. Now, excellent communication and listening skills are also pivotal to the role. Ban m li l pou nou ankò. Excellent communication and listening skills are also pivotal to the role. Explain for them, teacher. Yo di w, communication skills e listening skill, lè w ap tande pasyan e lè w ap kominike avè l, se yon skill ki toujou, ki tou bon pou kapab pivote wòl la, pou pivote aksyon an w ap fè a. Okay. You must ask the right questions to be able to create a care plan that is tailored to each client you are looking after. Ban m li l pou nou ankò. You must ask the right questions to be able to create a care plan that is tailored to each client you are looking after. Ou sipoze poze kesyon pou kapab kreye yon care plan k ap bon pou chak kliyan. N ap kontinye. Okay, and you must demonstrate active listening skills to show them you are paying attention. Let me read that again. And you must demonstrate active listening skills to show them you are paying attention. Sa vle di ke ou sipoze demontre ke ou sipoze demontre yo ke w ap tande yo byen, w ap paying attention avèk yo pou kapab montre yo w ap okipe yo byen. Ou konprann? Ou la pou yo, w ap okipe yo byen. Ou la pou koute yo. Sa ap montre yo sa, w ap byen koute yo, w ap byen tande tout sa yo di w. Ok? Ok guys, se te yon plezi. Kontinye swiv mwen sou YouTube la. Tape Queen Lisa Haitian Teacher pou jwenn tout sa w bezwen pou pale anglè. Mèsi.